Nan lavi sa a, anpil moun arive pèdi lavi yo jis paske yon lòt deside ale ka ougan pou touye l pou sa l posede. Enben se istwa sa ke nou pote pou ou nan ti videyo sa. N ap mande w pou pataje l pou plis moun kapab dekouvri sa. Nan sans sa a, n ap evite ka sa yo pwodui plis nan sosyete nou an. Fòk nou evite fè jalouzi pou yon frè nou oubyen yon sè nou ki arive batay pou l posede swa machin, kay oubyen lòt byen ankò. Oh. Moun sa sanble yon moun m rekonèt wi. Banm tann misye vini. Oh, Walker! Ah Walker, w ap mache sou mwen menm bonjou pa ka di m menn. Sa k pase menm? Ou pa sonje m menn? Travinsky, Travinsky. Travinsky? Ya. Travinsky. Ou pa sonje nou te fè primè ansanm alepòk? Talè. Travinsky m te konnen an? Ya. Oh, monchè menn, ou fè m wont menn, w ap pase sou mwen menm salye ou pa ka salye m. Talè, se franchman m poko ka kwè. Èske se Travinsky m te konnen an? Wi, zanmi w, zanmi w menn. Woy! Nou fè primè nou nan Nazareyen ansanm menn. Men m wè w pa t konsa menn. Ebyen, ou konnen, nèg pa t la. Fèk antre la menn. Anfèt, kay mwen, men kay mwen la menn. Ann antre pou n fè. Sa se kay ou tou? Ya menn, ann antre non menn, n al fè yon ti chita n pale menn. Non, monchè, m gentan wè kote w rete. Paske w di m sa se kay ou deja, paske la m pa bezwen antre. Ah monchè, men nou gen lontan n pa wè. M prese, m on jan prese, nou p ap ka gen tan pale. Ah monchè, men. M ap gentan vin kote w ankò. Ebyen, men m konte sou ou menn. Kòm m konn kay ou, m ap vin kote w. M konte sou ou menn. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, kenbe sa non menn. Kanmenm, n a pale menn. Dakò menn. Fò pase bò kote m wi menn. Ann pale menn. Kòm m prese, kòm m prese, n ap gentan pale. Ebyen ok menn. Ya menn. Salye fanmi an. Ok. Sa vle di la, sa misye panse li ye la menm? Pou misye gentan panse li se yon afè, sa vle di depi lontan misye konsa menm. Sa vle di misye pran m pou yon ti visye, yon ti, kòman nan, yon ti fozi. Ap gentan ofri m ay bwè byè lakay li, mwen menm sa, zanmi misye ye. Antouka, mwen menm, m p ap janm ka aksepte pou m mache tèt bese devan misye. Paske, tanke pou m ta mache tèt bese devan misye, m pito elimine li. Piga misye konprann, sa vle di l ap vin fè m mache tèt ba devan l. Antouka, se kay ougan bòt misye pral peye frekan sa l fè a. Misye ap vin ofri m byè, sa vle di misye panse m pral fristre lè l mande m, sa vle di pou m antre lakay li pou m al bwè byè. Ala nèg frekan, m twouve Travinsky trè frekan. Men fò m fè l peye l, fò m fè l peye l. Se kay ougan bòt li pral peye frekan sa l fè a. Ah, depi w wè m vin la, ou pa ka ap mande kòman m ye ankò zanmi m. Papa m bezwen, papa, kot papa m ye? Ebyen, pa gen pwoblèm, fè m wè papa. Mwen la, mwen gade granmoun nan pa okipe. M ap gen yon devwa. Wi, dakò, fè vit. Jodi a la, fò m koresponn avèk Travinsky. Afè pou m mache tèt bese devan l, tèt ba, pa gen sa menm. Fò m fini avèk lavi misye. Monchè, w gen chans, wi. Wi, ou pa di l okipe. Ou l ap tann. Wi, dakò. Ale dwat. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Dwat, dakò. Antre non. Bonswa papa. Kòman w ye gason m? Papa, fizikman kò m la, men lespri m pa la menm, m pa nan peyi isit. Hum. Ah. Talè gason m. Sa k pase menm gason m? Ou di m lespri an pa nòmal. Papa, se yon travay m fò w fè pou mwen la, sa vle di pou lespri m ka stab. Travay m vle w fè pou mwen, m vle w elimine yon patnè pou mwen. Misye rele Travinsky. Travinsky. Misye se ansyen kondisip mwen. Misye, li te fè yon bon tan, m pa janm wè l. Sa vle di misye te kontinye lekòl. mwen m pa t fini, m pa t fini. Akoz m pa t tèmine, donk lè misye vin tèmine kounya, m vin pa tande misye menm. Misye se bon zanmi m li te ye, men misye se yon nèg depi lontan li te lekòl la ansanm avè m, misye te toujou vle pou m mache dèyè l, pou m mache tèt bese devan l. Men mwen menm ki p ap janm asepte yon bagay konsa pou m mache tèt bese devan ti vakabon. Papa, pou rezon sa, m vin kote w la pou w ka retire lavi misye pou mwen, paske m pa dwe mache tèt bese devan misye. Sa vle di w vle elimine gason an? Wi, m vle elimine misye. Men gason m, se yon gwo desizyon w pran la wi. Wi, wi papa, m konnen se yon gwo desizyon, men fòk sa fèt. Paske w konnen sa pa lejè pou w elimine yon moun gason m. Wi, kòm w ka konprann papa, pou misye, sa vle di misye ap byen pase, l ap byen vire. Talè a m rankontre avèk misye papa, m pa t panse m t ap rankontre avèk misye. Misye ap montre m kay li papa, misye gen pil kay li, machin li papa. Pou sa papa, m pa ka mache, mwen menm sa pye m ap mache, pou misye ap pral ban m pousyè papa. Non, fò m elimine misye. Men gason m, desizyon sa w pran, m kwè se yon desizyon ki ka tounen kont ou wi gason m. Papa, m pa bezwen konn kòman l pral tounen, fòk ou elimine misye pou mwen. Paske daprè tout sa w fin di m yo la gason m, vrèman vre, m wè fò m ta fè travay lan pou ou, men m fè travay lan, m wè se yon travay ki pral kont ou. Kont mwen kòman papa? Gason inosan! Paske pou tèt machin, pou tèt kay, e tout sa yo se vanite yo ye. Ou pral tiye gason an, èske ou konn konbyen moun ou pral mete nan soufrans? Ou konn konbyen moun ki sou responsablite l? Non, mwen pa konnen papa. Ou menm ou ka sou responsablite l, ou pa janm konnen. Paske sa w pral fè a la gason m, aksyon sa w pral poze a, se yon aksyon m te ka di w ki gen karaktè ravèt. Sa vle di ou pa ka manje bagay lan, ou oblije gate l. E apre w fin elimine misye, èske w ap ka posede sa l genyen yo? Èske w ap ka pran machin li yo? Non. Èske w ap ka pran kay li an? Non, men misye vle m mache tèt bese devan l papa. Non gason m, gen aksyon w ap poze fò w reflechi gason m. E m pa konseye w pou fè travay sa. E se yon travay ki p ap nan avantaj ou. Èske w konn konbyen tan l fè l ap soufri pou l fè sa l genyen yo? Non, m pa konnen papa. Si w pa konn konbyen tan l fè l ap soufri gason m, pase pito mande l kisa l te fè pou l reyisi, epi li menm l a ba w fòmil lan konsa tou ou menm wa fè menm fòmil sa oubyen tou gen dwa pase pa yon lòt fòmil pou w reyisi. Paske elimine l lan pa bon pou ou gason m. Papa, kisa k ap pale nan tèt ou? Poukisa se dyab w ap sèvi papa? Poukisa se pawòl sa yo w ap di m? Gason m nou sèvi dyab vre men se pa dyab la ki dirije nou. E gen de travay pou fè se pa dyab la pou rele pou fè l, fò tande moun nan avan. E sa aprè sa moun nan fin di w lan, ou gen dwa pale avèk moun nan epi ou chanje ide l. Pa gen travay w ap fè gason m li p ap garanti w. Papa, franchman, ou fè m santi m wont wi. Ou fè m santi m pa moun. Ou fè m santi m s on kanibal. Papa, m santi m wont devan w, m santi m kè m di plis ke yon asye. Rezon an, paske m wè, etanke ou menm ki ougan, ou pa gen kè mwen genyen an. Vrèman vre, lè m reflechi, tout sa w sot di m yo la, yo ramne m a la konsyans. M wè vrèman vre, se pa sa ki solisyon an. Tiye misye, se pa li k ap fè m posede, se pa li k ap fè m pa mache a pye. Donk, jan w pale ansanm avè m nan, m deside renonse bagay yo. Pito bay vag. Pito bay vag gason m paske sa w pral fè p ap nan avantaj ou. E oparavan ou te gen dwa pran desizyon pou fè l, se paske ou pa t reflechi. Dakò papa, m di w mèsi anpil pou konsèy ou pote pou mwen. Men m santi m wont. Non sa pa anyen gason m, ou pa bezwen wont gason m. Paske nou menm ki nan ougan, se yon moun nou ye. Paske avan nou ougan se moun nou te avan. Nou pa oblije jwe sou paske nou ougan nou oblije aji nenpòt jan. Men se moun nou te avan. Men papa, m pap tèlman rete paske m santi. Non gason, pa gen anyen pou fè. Ou mèt ale gason. Rejwenn zanmi w pale avè l epi mande l ki fòmil li fè pou l reyisi. Epi ou menm tou, w a itilize yon fòmil pou w soti nan peyi a. Ay. Fòmil ki fè pou Gason t ap elimine lòt gason pou granmesi. E se youn nan bagay pou tout frè m ougan m yo ta fè wi. Al fè yon travay pou yon moun, eseye tande moun nan avan. Paske vrèman n bezwen kòb, men n pa oblije poze aksyon nenpòt jan. Paske fò n travay nan bon kondisyon. Paske n ta elimine lòt gason an la, se pi gwo krim wi n ta fè la. Kòm m kontan tou paske m wè gason antre nan konsyans.